Si ke ou pa konnen ke gen move bagay k ap pase ozalantou w, genyen sèlman 1% chans ke on move bagay pral rive w oswa pral rive lòt moun ke ou konnen. Si ke kounya ou konnen ke nan zalantou w genyen move bagay k ap pase, genyen 100% chans ke ou panse ke move bagay pral rive w oswa pral rive moun ke ou konnen. Kite mwen esplike sa ke mwen di a. Ayisyen evite Matisan paske yo tande ke genyen gang k ap kidnape moun, men si ke yo pa t tande sa, yo t ap toujou travèse Matisan e t ap genyen sèlman 1% chans ke on moun t ap kidnape yo. Paske kounya yo tande sa, yo santi ke si ke y al eseye travèse Matisan, genyen 100% chans ke on moun ka kidnape yo oswa moun ke yo konnen. Kounya, te mwen poze w on kesyon. Konbyen moun ou konnen ke yo kidnape depi lè medya ap fè pwopagand sou ensekirite Matisan?